Ayiti, mwen se papa Henry Christophe, mwen retounen back nan lavi sa. Mwen se Henry Christophe, mwen retounen. M fè yon peyi, m fè Ayiti, m goumen, m fè sa. Kounye a mwen chita la nan chanm mwen. On fucking moun ap pale nan tèt mwen. Moun, spirit, spirit ap m ap dòmi, spirit ap toufe mwen. Spirit nwa ap mache. Depi lè m timoun, lavi mwen konsa li ye. Pase m fè yon peyi piece of shit ki pa ka mete tèt yo ansanm, ki pa konprann ki moun ki wa, ki pa konprann ki moun ki lajan, ki pa konprann ki moun ki fè okenn bagay pou yo. Ayiti, m pa ka ba manti, mwen regrèt ou. Mwen regrèt ou. Ok? Men menm se Henry Christophe. Men menm ap fè tout sa pou m fè. Ok? Lè m vin rich, lè m vin yon bilyonè, m ap antre Ayiti. Lè m vin yon bilyonè, kisa m di? Lè m gen quadruple septillion. Lè m gen over the ceiling, m ap vin Ayiti. Fè Ayiti gwo. Apa sa, m ap tak nan gouvènman. M ap di ki moun mwen ye. Lè gouvènman di e men menm, m ap di Ayiti, nan mèd pou ou, e pa menm ki fè Ayiti. Anvan, m ap fin fè tout sa rive. M ap fin lele yo li fè tout sa rive. Paske m bezwen konprann peyi 100 mwa. Peyi ki pa ka menm mete tèt yo ansanm. Shit man, e lajan mwen ye. Shit man, m ba ou freedom, m goumen, m fè sesi, sela, m fè tout sa kote tèt ou ye. Ou pa ka menm rete la pou ede m. Ou pa ka menm fè sesi. Ou wè, se pou sa moun pa rede peyi. Se pou sa moun pa fè peyi nwa. Moun divine pa fè peyi nwa. Pase yo pa gen tan pou sa. M pa gen tan pou sa. Ayiti, m ap di sa ankò. Mwen se Henry Christophe, mwen retounen back nan lavi sa. Ajan peyi, pase ou se yon peyi. E pa vre, moun Frans yo, yo poko enslave ou ankò. Yo poko antre nan peyi a. Ok? Ajan peyi fè sa pou fè a, se fè sa pou fè, ok? Sispann vin shit, man. Yo, yo, m santi m ta toufe moun nan gouvènman Ayiti vre, wi, man. Yo, lari pa sa ki fè m regrete sa m fè ye vre, wi. Kounya m ap fè tout sa pou m fè, pou m fè yon peyi, m gen fè yon peyi ki di yo fè maji, maji nan mèd. Konprann sa, maji nan mèd, voudou nan mèd.